Anpil fwa nou minimize konba n ap mennen an. Trè souvan, nou souzestime ènmi ki anfas nou an. Ènmi sa a, li mande pou nou toujou sou gad nou, pou nou pa janm bese lèbra, pou nou pa janm distrè. Nou dwe toujou ap veye adwat agoch, anlè anba, devan dèyè, sou kote nan mitan. Ènmi ki anfas ou a, l ap tann yon senp ti neglijans, yon segonn dinatansyon, yon moman de silans pou l atake w. Ènmi sa a pa janm dòmi e li p ap jwe avè w. Toudabò, ou se premye twofe l. A chak fwa youn nan nou tonbe, chanpay pete. L ap reflechi ki nouvo estrateji pou l mete do atè. Chak segonn, li envante yon nouvo taktik. Li nan tout sistèm ou. L ap chèche konnen kisa ou pi renmen, ki distraksyon prefere w, ki feblès ou, ki manje w pi renmen, ki stil fanm oubyen gason w pi renmen, ki travay ou renmen fè, ki stil zanmi w renmen, ki atachman w ak madanm ou, ak pitit ou, ak fanmi w pou l atake w nan yo. Bon, si w se yon moun ki atache ak lajan, oubyen ak sèks, ak richès, ak plezi, ou se moun ki adikte ak renome, ou an premye liy nan lis li. Sistèm de konba l yo se sistèm ki pi efikas sou tè sa a. L ap chèche w nan tout feblès ou pou l itilize pou l afebli w. Gen yon bagay nou souvan bliye. Nou pa annafè ak lame amerikèn, ni ak Larisi oubyen ak lame chinwa. Nou annafè ak pi gwo estratèj nan mond lan. Toudabò, se li ki bay pi gwo pwisans nan mond lan kouman pou yo atake youn lòt, ki ba yo fason pou yo envante gwo zam, pi bon taktik pou yo konfwonte youn ak lòt. Ou wè tout wobo AI, zam de konba ke nèg yo ap kreye la, kèlkeswa kapasite wobo sa oubyen zam de konba sa ka genyen, nèg yo kreye yon sistèm ki rele fail safe system, se yon metòd de sekirite yo itilize an jeneral pou wobo a otomatikman li kanpe depi sistèm nan kòmanse depase nòm yo mete nan li a. Ènmi sa pa gen fail safe system. Misyon l se pou w echwe. E si misyon sa pa akonpli, se li menm k ap echwe. E li p ap aksepte pran echèk pou ou. Li te pran l 2 fwa deja. Ou pa janm konnen ki tantativ l ap mete sou pye pou l rive sou ou. E tantativ li yo sipè efikas. Tout sa m sot di nou la, se pa yon fason pou m glorifye kapasite ènmi an. Se jis yon fason mwen anplwaye pou mwen di w ke ou pa nan yon ti konba. Ou wè nan sa w ye la, pito w te sou fwon batay Izrayèl ak Palestin. Nenpòt ki lè te ka gon seselfe, si w pa t gentan pran yon bal, ou sove. La pa gen seselfe. Ou wè, depi jou ou te chwazi lòt kan an, otomatikman ou vin yon ènmi pou li. E misyon l se pou l elimine w. Kote de lame k ap goumen yo ka fè yon trèv pou yo ranmase mò, bay swen medikal, evakye sivil, oubyen Loni foure bouch li nan koze a pou sove fanm, timoun, granmoun ki an danje. Ènmi sa a pa nan tout grimas sa a avè w, se kif kif l ap frape maten, midi, swa. Li nan tout batay, nan feblès ou, nan ògèy ou, nan kè kontan w, nan lapenn ou, nan viktwa w, nan defèt ou, nan zye klè w, nan dòmi w, nan telefòn ou, nan televizyon w, nan Facebook ou, nan TikTok ou, etsetera. Mwen pa di w tout sa m sot di w la pou m fè w pè, men pito pou m avèti w pou w konnen byen kote w kanpe. Talè a, mwen sot pale w de fail safe system, mwen gen yon bòn nouvèl pou ou. Gon pwovèb ayisyen ki di, tout boutèy gen bouchon yo. Ou wè tout sa m sot di w sou ènmi sa a, ki se pi gwo estratèj nan mond lan, taktik de konba li efikas, menm ènmi sa a tou, li gen bouchon l. Gen yon nonb enfini dane ke nou menm lèzòm nou pa okouran, ènmi sa a te pèdi yon batay. E depi apre defèt sa a, li di tèt li, si li pa jwenn kann, l ap pran pay. E kiyès li te pran pou pay yo? Se nou menm. Li te panse ke nou te de pitimi sangadò. Li te panse ke li t ap vin pran piyay. Men, gen 2000 an de sa ankò, li te pran yon souflèt nan plen machwè l. Li te bliye si pi gran estratèj ki poko janm egziste a te stil rete pi gran estratèj pase l. E se akoz de dezyèm souflèt sa a ki fè jodi a, mwen menm avè w, malgre nou pa konn goumen, Malgre feblès nou yo depase kapasite nou yo, nou ka kanpe devan ènmi sa a menm jan David te kanpe devan Golyat pou nou mete do l atè. Paske pi gran òm de gè sa a ki te souflete l la pran konba nou yo pou li, l ap goumen pou nou maten, midi, aswè ak pi gwo lame ki poko janm egziste. Sa ka rive nan vi w w ap anchene defèt sou defèt, echèk sou echèk. Paske ènmi sa a, depi li kòmanse atake w, se tout sistèm ou li atake. Tout tan souf ou poko koupe, li p ap fè mach aryè. Men ou konnen pi gwo chèf lame ki poko janm egziste a kanpe bò kote w. Pou listwa e pou laverite, chèf lame sa a, li pi gran pase Sun Tzu, yon chèf lame chinwa ki te la 500 zan avan Jezikri. Li pi gran pase Alexandre le Grand. Misye soti Masedwàn. Se nèg ki fè gwo istwa. Li pi gran pase Jules César. Depi m di w Jules César, ou gentan wè Wòm. Li pi gran pase Napoléon Bonaparte ki leve tèt Lafrans. Tout non mwen sot site w la yo, tout non mwen sot site w la yo ak anpil lòt ankò, mesye sa yo se ti jwèt devan non sa. Avèk li, poko janm gen yon defèt. Se viktwa asire. Jodi a, mwen vle w konnen, ou gen pi gwo chèf lame a k ap goumen pou ou. Ou sèlman bezwen kite l pran kontwòl konba w la. Non pa m se Apot.